pitit gason. M konnen avèk favè Bondye l ap rive nan rèv li. E m kwè m ap fè tout sa k depann de mwen pou m fè l fini ak etid li. Li pa ka leve menm jan avè m. Atò pou m bay yon devwa byen fasil konsa, pou se yon sèl elèv ki ka fè l, sèl Wendy, etandiske m byen esplike devwa nou di nou tout konprann. Sa rive mèt la. Se pa yon fòt non pou devwa te bon. M pa konprann ou elèv, kòman w ap pale konsa nan lekòl la? Ou gen pou w jwenn paran nou met espwa sou nou tou wi, bann pa itil. Byen sur paran nou met espwa sou nou. Si nou pa peye lekòl la yo pap peye w. Wendy w ap leve byen wo nan sal la, menm lekòl la l pa ka peye. Se nou de a pou ta gade pi wo nan sal la. Chèf la ban m di w, ou wè sa m ap fè la se paske m gen volonte ki fè m fè l, lajan w pa ka fè m fè l. Oke, lajan w pa ka fè m gade w wo nan sal la oke. Sa k pou moun nan se li m ap ba li, asepte ou se yon pa itil oke. Wendy, semèn pase a, ki bò n te rive menm? Nan paj 56, pwoblèm nimewo 4 la. Ou wè figi ti sousou a devan k ap mande Wendy nan ki paj, se kòmsi nou menm nou pa elèv. Pa okipe epav la ak tèt glasi l la. Mesye dam dèyè yo k ap pale a, si nou pa ka ret nan sal la, sòti deyò. Cheri, kòman w ye avèk lekòl la menm? Ah manman, pwofesè a prèske fè m rayi lekòl la, tèlman l ap imilye m nan sal la. Imilye w menm? Pwofesè sa pa manke pa frekan l. Li pa konn si se limena lekòl la w ye? Se pa plis pwofesè a non, se yon elèv yo rele Wendy nan lekòl la, ki toujou pran pòz li fò, tout bagay se li ki pou fè l. Wendy sa, se pa pitit nèg yo rele Dipon an? Wi manman. Pitit vye Dipon wi, pou jwenn mwayen pou ap pèsekite pitit mwen, li pa konn kiyès yo rele Kèmita? Pitit mwen, degaje w pou wè si w ta pase nan filo a. Yo pale fanmi nou mal twòp, yo di nou pa gen dwa janm gen yon filozòf nan fanmi an. Pa enkyete w papa, ak sekou Granmèt la m ap rive atenn objektif mwen. Ebyen pitit mwen, n ap priye pou sa. Gyèt mesye, gad yon grangou k lage nan yon peyi, ou travay ou pa ka touche, ou grangou ou pa ka manje. Jodi a fòk mwen jwenn ak pwofesè sa, pou l di m ki dwa l gen pou l ap imilye pitit mwen devan tout elèv. Bonswa mesye. Bonswa madam, kòman m kapab ede w? Mwen byen kwè se ou menm ki pwofesè Diliana an? Wi, se kisa l genyen? Li gen yon pwoblèm? Avanyè Dilbiana sot lekòl l ap kriye, li di m se ou menm k ap imilye l nan sal la devan tout timoun. Mwen vin kote w pou m di w bay pitit mwen lapè l, paske ti ou menm p ap ka kontrekare avè m. Madam, se granmoun ki nonm tande. Si w gen yon bagay, tann lendi rive pou pase nan direksyon lekòl la. M panse l ap pi bon pou ou. Wendy, ou konnen ou vyole prensip lekòl la? Mwen menm direktè, ou panse m ap janm fè yon bagay konsa? Ou panse m ap janm fè yon bagay ki mal nan lekòl la? E m toujou mache daprè prensip lekòl la. Apati de jodi a, ou pa lekòl la ankò. Ou pa bezwen met pye w isit la ankò. Men direktè, se kisa m fè menm? M pa konnen m fè anyen. Lè w aprann respekte elèv parèy ou a tounen lekòl ankò. E m p ap pran w ankò nan lekòl la. Men direktè, ou pa kite m pale menm pou m ta menm konn kisa k genyen an. Ou deja pa ka peye lekòl la, kounye a ou bat bounda w deyò. Direktè, egzamen leta nan 3 mwa wi, ban m yon chans pou m kapab sove ane a non dirèk. Depi m piti mwen lekòl la, m pa janm fè anyen ki mal, m pa kwè se nan filo la pou m ta vin bay pwoblèm. Elèv gade, fè m pa wè w devan m nan tande. Bon mezanmi kounye a kisa m pral fè? Pou m fè tout ane a m ap etidye, m ap repase pou se konsa sa fini, san m pa konnen m fè anyen? Humm. Oh Wendy, granm maten sa w gentan retounen sot lekòl? Ah manman, move nouvèl pou pitit ou. Vin chita pou pale ak manman w cheri, vini. Manman, direktè a mete m deyò nan lekòl la san m pa konn kisa m fè. Deyò menm Wendy, li pa konn si se elèv filo w ye, kòman pou l mete w deyò a? Jan w wè m di w la manman, tout fason m eseye pale avè l pou l ta konprann mwen, li pa tande m. Ok cheri, kòm mwen se granmoun, m pral eseye pale ansanm avè l, byen petèt l a konprann mwen. Non manman, m pa kwè nèg sa ap tande w non, jan m wè l fache a, m pa kwè l ap pran pawòl non. Bon, ou pa janm konnen. M ap eseye pran chans mwen. Pitit, ou pa tande yo mete Wendy deyò lekòl la? E sa m tande wi, sa tèlman soumoun, e bon pou li pou pèdi ane a. Mesye dam dèyè yo, poukisa Wendy deyò lekòl la? Mwen tande se koz yon elèv li deyò nan sal la wi pwof. Men Wendy pa move timoun non, fò m al jwenn ak direktè a pou m konn kisa k pase. Bonjou dirèk, kòman w ye la? Ebyen nou la wi mèt Jilbè. Ou te fon pase kote m? An wi, se konsènan de yon elèv nan sal la m pa wè m tande timoun yo di se deyò elèv la ye. Kiyès sa menm, Dilbiana? Non, Wendy. An, Wendy, m pa kwè misye lekòl isit la toujou non, paske misye pa mache daprè prensip lekòl la, l fè sa l vle isit la. Men direktè Wendy se yon bon elèv, ou pa ta dwe mete l deyò konsa non. Pwofesè Gilbert, si w panse se lamoral ou vin fè m la, m ap tou voye w ale dèyè l tou. Kòman sa direktè, pou dat m ap travay la, pou ta voye m ale san rezon? Kòman sa? Sa vle di, m pa ka mete w deyò, mèt Gilbert? Kòman pou mete m deyò a direktè? Kisa m fè w menm? Ebyen mèt Gilbert, demen si Dye vle, pase touche ti rès lajan w nan, epi pa retounen isit la ankò kòm pwofesè. Cheri, nou antrave ak Wendy wi. Sak pase bebe? Pale avèm pou m konnen. Avanyè Wendy sot lekòl la li vin ak yon move nouvèl wi. Ebyen sak pase? Timoun nan lekòl ye k aprann yo lavi e posib. Ekwè e direktè a ki mete pitit la deyò. Ane lekòl pitit la sou chans pou l pèdi wi. Misye kisa l fè menm? Rele misye pou mwen pou m pale avè l. Wendy, manman w sot di m yon bagay la, èske se vre? Wi papa, direktè a chwazi mete m deyò lekòl la san m pa konn sa m fè. Ou kwè se pa yon bagay mal ou fè Wendy? Paske anpil fwa timoun ou konn gen nan kay la lè yo nan lari se pa menm yo menm non gen an. Non papa, ou konn trè byen ki jan de pitit ou genyen, ou pa bezwen ap doute de mwen konsa. Ok, demen m ap fè manman w pase nan lekòl la pou m kapab konn sa k pase a. Wi papa. Kèrmita, sonje w gen yon bagay nou te pale ki poko fèt non. Ah, m ap jere w. Ou pa bezwen gentan ap moute tansyon w la. Ebyen, sa w panse si nou tou ale kounya? Bon kounya ou menm, sa w fè bò lari a la granm maten an la w vin mande? Ou rekonèt mwen demwazèl? Gad Wendy k ap pran pòz enpòtan l sou mwen mesye. Byen si mwen enpòtan pase w e w konn sa tou. M pa regrèt non m te fè direktè a mete w deyò. Epav. Oh, se ou menm Zilbèna ki fè w mete m deyò lekòl la san m pa konn sa m fè a? Wi, se mwen menm menm wi kisa wap fè ak sa? Wap bat mwen? Bat ou menm manman m nan, o bouda nou kap peye sa. Sa vle di se kouche mwen kouche ak direktè a ki fèl mete w deyò a? Ti sansal. Bon, tout sa ka ladann, ou pa janm konnen, direktè a pa yon moun lajan ka egare. Ok, pa gen pwoblèm tande, ou wè kounya m pral kòmanse atake w fò pou mo sa w di m nan la. Si w kapab, si direktè a pa gentan pete fyèl ou. Direktè, ou sot manke touye m wi, kouman m ka mache m al lakay mwen? Kot sa m fè w la? Bon m poko menm fini menm. Men direktè ou ta banm yon ti chans, se pa yon sèl jou a non ki genyen. Ou genlè bliye ki kondisyon nou te pase. Mete Wendy deyò wap kite m fè sa m vle. Se konsa w sèvi ak madanm ou tou direktè? Madanm mwen ou ye, se yon sikonstans wi ok. Humm ok uhmm. Bonjou direktè. Bonjou madanm. Wi direktè, yon bagay mwen te pase pale avè w wi konsènan de pitit mwen an. Pitit ou? Kiyès pitit ou sa menm? Wendy, konsènan de Wendy. Wi, sa k pase? M ap tande w. Wi, Wendy di m konsa ou mete l deyò lekòl la. Jodi a m di m te vle pase la nan direksyon pou m konn kijan w kapab jere sa pou mwen pou pitit la pa ta pèdi ane lekòl la. Ou wè ti delekan sa yo lè w genyen yo, kenbe yo lakay ou tande, pa voye yo isit la. Direktè, kontwole ak langaj k ap sot nan bouch ou tande de pitit moun. M pa gen ti delekan, oke? Bon kisa w gen la menm? S on timoun? Yon timoun k ap kraze kou pwofesè, enpeche lòt elèv yo konprann byen. Ou rele sa yon timoun, pa vre? Jan w eksplike m pitit pa m nan direktè l pa konsa oke, m konnen l trè byen, m konn tout sa l ka fè ak tout sa l pa ka fè. Ou nan klas la avè l madanm? Timoun ou gen lakay ou a, lè yo nan lari se de bagay diferan wi, ou konn sa? Ok direktè, se vre sa w di a ok. Men gade pou w wè kòman w te ka fè l sove ane a pou mwen. Depi w ap negosye avè m, pa gen pwoblèm non, paske ti delekan sa, sèl negosye pou ta negosye avè m pou m ta kite l la. Ok dirèk, men se konbyen kòb m ap bay pou li la menm? Lajan? Ou wè m sanble ak ti grangou? Men se negosye w di m wi dirèk. Timoun piti ou ye oubyen konprann ou pa konprann? Lè w kouche sou kabann ak mari w, kisa w konn fè avè l? Men direktè, se lekòl w ap fè, kote w gentan rive la? An, kounya se sa w ap fè ak paran timoun yo? Ebyen oke, tande m konprann ou. Ou jwenn yon gwo moun konsa ap achte figi w ap fè stil, e kwè e byen w byen. Gade, demaske w devan biwo m nan la tande.